Avanse nèt, avanse nèt. Moun yo pase devan, pase devan, pase, pase devan. Wi, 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 nou bon la, nou bon la. Prezidan! Nou konnen bandi Sen Rafayèl. Baz Sen Rafayèl, men nou konnen m pa ta ka pase sou nou pou m pa pale avè nou. Mwen sot pale, m sot pale a majistra a, m pale avèk kazèk twazyèm seksyon ou premye seksyon an. E gen 2 gwo pwoblèm ke yo pale m de li. Yo pale m de pwoblèm kouran ke m tande, men fò m pwofite okazyon an pou m di nou on grenn bagay. Nou sonje, depi lè m pran desizyon 15 oktòb 2019 m kòmanse pale, se je nan je m pale avèk nou. M pa janm lè pou m travay, pou m kapab ban nou kouran an. Men se pa chak tan pou m tande wout Laskawobas bare. Lapolis oblije nan tire. Tèt chaje, moun mouri, li pa bon pou mwen lè sa a. Paske sonje, lè chak yon ti pye cheve nan tèt nou soti, se nan kè m ke l frape m. Paske nou menm, se nou ki te ban m pouvwa, se avèk nou m ap travay. M p ap travay ak ankenn gwo towo, ankenn gwo zotobre, se nou k bòs mwen. Men jan m di nou an, fò se avè m pou n fè yo, se mwen pou n tande, sispann tande moun ki vin chofe tèt nou. Paske lè moun vin chofe tèt nou, kote l mennen nou an, li pa bon pou mwen. Paske lè m tande yon bal pati, gon pye cheve nan tèt nou k soti, li pa fè m byen. Kenbe, pa lage ak mwen, rete m 9 mwa, an nou kenbe ansanm pou n travay, pou n wè sa w mande a, se kouman w mande, pou m wè kouman m ka fè pou m ba w sa satisfaksyon, pou m demele gidon m pou m ba w satisfaksyon, paske se pou sa w te vote m. Ou pa t vote m pou m al goumen a moun, ou pa t vote m pou m al pèsekite moun, ou te vote m pou m goumen a soudevlopman, pou m goumen a mizè. Ede m, ann travay ansanm, kote m gen pou m mennen w nan, paske m panse ke apre 4 an 3 mwa, si m t ap mennen nou nan trou, se pa la m t ap ye avèk nou. Nou swiv ke travay la pa fasil, li pa fasil, men m ap goumen, m konte sou nou, konbat mwen. Mèsi anpil. Deklarasyon prezidan Jovenel Moïse, prezidan repiblik la, ki te nan komin Laskawobas, devan komisarya kote l ap lanse yon mesaj avèk tout popilasyon Laskawobas la, an prezans meri Laskawobas e answit kazèk.